swete nou tout anfòm. Jodi a mwen vin ak yon lòt kalite videyo pou nou. Ti videyo sa, nou pral renmen. Lè m di nou pral renmen, paske guys, mwen vle kòmanse avèk nou 0 a 10. Sa vle di, m ap kòmanse avèk nou. Si nou fèk, yon moun ki fèk ap antre nan makiyaj, m panse videyo sa vrèman enpòtan pou nou gade videyo sa, paske m ap kòmanse a 0 a 10. M ap antre nan fè figi, kòman pou fè sousi, tout bagay sa yo. Si nou vle pou m fè, apre sa m pral fè yon videyo kòman pou mete plim zye, e ki m ap fè trè fasil pou nou, kòman pou nou fè l, e m ap ba nou 5 kalite jan ou kapab mete plim zye byen fasil, menm si w poko janm konn fè plim zye deja. Bon, jodi a mwen vin ak yon ti videyo, m p ap tèlman fokis tankou videyo sa m al fè a, e si w poko gade videyo kisa ou dwe kòman genyen si w fèk ap kòmanse nan makiyaj, al gade l, m kwè e konsa l rele. So, tout pwodui ou sipoze genyen lè w fèk ap antre nan makiyaj. If you a new beginner to makeup, tout makeup, makiyaj, tout pwodui sa yo m te montre nou an ap vrèman ede w anpil. Mwen pral montre nou kòman yo fè figi mwen lè m pase yo, pou nou kapab wè diferans lan si nou al achte. Ok? So, m bliye m pa t montre nou palette pou nou, pou beginner an, but palette sa, jan nou ka wè a, m tèlman itilize l, wè kòman l fè. So, nou pa bezwen pè, menm si l fè konsa, paske nou prale ap montre nou kòman pou nou fè plim, fè do zye nou byen bèl, menm si w met 20 koulè, kòman pou nou fè yo blende ansanm pou yo parèt trè natirèl. Ok? So, nan palette sa, èske nou wè? E m ap itilize yon koulè sa. M ap montre nou kòman pou nou fè. Ok? Lè w ap kòmanse fè do zye, m pral montre nou kòman pou kòmanse. So, w ap fè yon do zye natirèl, mwen jodi a m pral fè yon natirèl pou nou, se poutèt sa m ap itilize palette sa. Ou sipoze, si w ap itilize, sa depan konbyen koulè. Si w ap itilize 2 koulè, ou sipoze gen yon koulè ki kòmsi prèske a la koulè w, pou w kapab blende l ansanm pou l te kapab fè do zye an parèt byen bèl. Ok? Se poutèt sa, jodi a, mwen vin avèk ma videyo sa pou nou, pou nou ka wè sa m ap fè a byen pwòp. Sa fè m mete kamera a konsa, pou nou ka wè sa m ap fè. Ok? So, n ap fè sa, nou wè sa m te pran, men li trè natirèl. E bon, kòmanse la. Èske nou wè kote m kòmanse a? Wè li? M p ap koupe pati sa yo, wè. Èske nou wè? Ok? Bwòs lan p ap move. Se mwen k ap move li, wè. Bwòs lan rete an plas, ok, guys? W ale, ou joup. Bwòs lan rete menm kote a, ou jis konsa w ap fè, wè. Èske nou wè? Sa vle di koulè a, wè li? Bon, m jis, bwòs lan rete an plas, but m jis ap move e cheve la. Èske nou wè? Bwòs lan pa ap move, ok? Sa vin pèmèt, sa pèmèt ou jwenn tout koulè yo, e tout koulè yo ou bezwen an, ok? Sa vin pèmèt ou jwenn tout koulè ou bezwen an ladan, ok? Èske nou wè? Nou kòmanse la, epi nou monte. Apre sa, lè bwòs la pa gen koulè ansanm, apre sa w ap kòmsi blende rès lan nan tout figi a, ok? Pou bay figi a yon ti koulè. Ok? Sa se yon menm bwòs, nan bwòs m ap itilize a. Li vrèman laj, so w ap blende l tout ansanm pou lè w met koulè a pou yo kapab bay ansanm. Bwòs sa, m pral montre nou kisa pou nou pa fè lè w ap fè do zye. Ok? Do zye kòmsi lè m te fèk kòmanse, jan m te konn kòmanse. M ap pran yon lòt bwòs pou nou ka wè diferans lan. Wè bwòs sa piti? M pral montre nou kòman m te konn fè lontan, so mwen aprann de li. Wè li? M t ap fè konsa. Lontan e konsa m t ap kòmanse, ok? Lontan e konsa m te konn fè. Ok? Wè li? M te konn kòmanse konsa. Èske nou wè diferans lan? Ok? M te konn kòmanse konsa lontan, wè. Men konsa m te konn kòmanse. M ap blende tout bagay konsa. Li pa bon ditou. Èske nou wè? M vle pou nou wè diferans lan. Sa e menm koulè an mwen ap itilize la. Men konsa m te konn kòmanse aprann. Sa vle di, wè. Men ni wi, koulè sa avèk sa. Di m sa nou pi pito. Ok? Sa on ti jan pi nwa. Bon, m ap pran ti nwa, nwa sa, ou konnen nwa vrèman pigmented. M ap tape sou li. Èske nou wè? Nan bwòs la, li pa anpil. M ap mete li nan pwent la, konsa. Ok? Trè fasil, guys. Èske nou wè? Trè fasil. Kòman nou blende l ansanm? Wow, èske nou wè? Ok, m vle pou l pi klè, pi nwa. Se sa m ap fè la, ok? Bò sa, ou pa t sipoze fè, bò sa ou sipoze fè. Epi n ap wè diferans lan, ok? M vle pou nou wè diferans lan. Si nou vle konn kijan mwen fè sousi, m gon videyo sou chanèl mwen an. Nou kapab tcheke kòman pou fè sousi. Ok, li vrèman enpòtan guys pou nou kòmanse step by step. Si w new sou chanèl la, pa bliye kòmanse avèk 0, premye videyo mwen yo, epi pou antre nan videyo sa. Paske se yon seri n ap fè chak semèn, n ap vin avèk yon makeup teknik pou nou kapab itilize pou nou ka aprann. M pral pran lòt bwòs lan, m pral fè bò sa, m pral montre nou sa w pa sipoze fè. Do's and don't. Pa fè, non, fè, pa fè. Ok? M pral montre nou, si lè m te fèk kòmanse, kòman m te konn kòmanse. Wè koulè nwa sa? Nou wè li? M t ap peze sou li. Wè kòman m peze sou li? M te pase, pou m pase konsa, wè. E konsa m te konn kòmanse. E konsa m te konn kòmanse. San manti, guys, se konsa m te konn kòmanse. M te konn ap kòmanse konsa. Si m manti, si nou fèk ap kòmanse makiyaj la, se konsa mwen te konn kòmanse, a wè. Anyway, m te konn kòmanse konsa, guys. M te konn makeup mwen konn lèd, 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 lèd. Wè. Èske nou wè? Wè? Men kon moun yo bat nan zye m, zye m tèlman fè san epi l vin nwa. Èske nou wè pati sa? Èske nou wè sa? Èske nou pa wè diferans la? Ok. Kounye a pou nou fini ja bò sa, m pral montre nou kisa m ap pran. So, m pral pran, ok. Wè koulè sa, malgre li pa bagay, m tèlman itilize li, wè kòman li pale. So, n ap itilize koulè sa pou nou pase la. Èske nou wè? N ap kòmanse la. La konsa, tout ti kote ou wè m pa t pase e lòt koulè de zye yo, e la m pral pase. Èske nou pa wè sa yo pi blanch? E la m pral pase. Èske nou wè jan mwen pase li? Trè natirèl, trè bèl. Ok? Èske nou wè? M pral fè lòt bò a pou montre nou kijan mwen t ap fè lontan. Jan m te konn mete makeup mwen. Wè kòman m peze sou li? E konsa m te konn fè l, wi. M te konn pase makiyaj mwen konsa. Si nou vle, m ap mete foto nan screen nan pou nou ka wè kijan m te konn fè makiyaj mwen lontan. Epi jan m fè makiyaj mwen kounya. Èske nou wè diferans lan? Manman! Makiyaj sa, sa makiyaj pou fè lè w prale nan maryaj ex ou. Ex ou envite w nan maryaj li, ou fè makiyaj konsa pou fè l pè. Pou fè l pa met, ka mete bag la. Sa se makiyaj lè zanmi w envite w nan makiyaj, nan maryaj, Lè sa w fè yon ti makiyaj konsa. Èske nou wè? Does. Anmwey! Ou vle fè.